patisipe nan konplo pou mennen n devan otorite politik yo pou detwi l. E twazyèm entèvansyon an, nou te wè ke kòman sèvitè soufran an li reyaji fas a lengratitid de lòm, fas a lipokrizi de moun ke l fè byen, bay 3000 moun manje san konte lè fanm e lèzanfan, geri fanmi yo, epi se menm moun sa yo ki te di, Ozana, beni swa celui qui vient au nom du Seigneur la, se menm yo menm ki di qu'il soit crucifié. E èske nou te wè ke nan tout trajektwa sèvitè soufran an, Piske l s on sèvitè, li pa t vini pou moun sèvi l, men se li ki te vini pou l te sèvi moun, e Bib lan di jiska bay vi l pou lòt moun, sa koz reyaksyon l te diferan, l pa t vanje pè. E nou te antann nou dimanch, nou di malè a moun ki vanje moun. Depi w vanje, ou vanje moun, ou pa sanble a Kris. Amèn. E ke jodi a n ap gade. N ap gade pou kiyès n ap viv. Ti tan an kout, men n ap ba w ale tousuit. Pòl, m pa, m pa, m, gen kèk istorisite ke m ap travèse yo pou pa fè yo, men gen kèk bagay m pa ka pa di yo, sinon entèvansyon m nan ap san sans. Pòl. L ap prezante nan 2 Korentyen an la, l ap prezante tablo sèvitè Kris yo. Nou te gade Kris kòm etan yon sèvitè soufran. Nou menm ke l sove, li sove nou pou nou viv pou li. De manyè aske nou kapab imite l, imite l, pou nou vini nou menm osi de sèvitè soufran. Li ban nou modèl sèvitè soufran pou nou menm tou, pou n ka vin de sèvitè soufran. Men li enposib pou n vini de sèvitè soufran avèk nati ke mwen menm avè w te genyen otrefwa. Ok? Pou m vin sèvitè soufran, fòk dabò mwen franchi premyè etap la, mwen ne de nouvo. E sa k fè Pòl ap di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, merci, les choses anciennes sont pas, Mòd de vi, m pa ka vin yon sèvitè soufran si m pa renonse avèk les choses anciennes. Avèk menm nati ke m te genyen yè a, m p ap kapab vin yon sèvitè soufran. Pou m vin yon sèvitè soufran, fòk dabò mwen chanje mèt. Èske n konprann byen? Fò m chanje mèt. E sa k fè, pou m viv pou Bondye, fò m dabò te pou Bondye. Èske n tande byen? Kesyon an se pou kiyès mwen avè w ap viv jodi a? Pòl fè nou envitasyon pou n viv pou Bondye antanke moun sove. Pòl ap pale ak moun sove. Pòl di lanmou Bondye gen pou mwen travèse m. Lanmou Bondye manifeste pou mwen an. Pòl ap fè referans a lakwa. Pòl ap fè referans ak sakrifis lakwa a. Li di lanmou Bondye gen pou mwen an travèse m. Lanmou an rive sou mwen. Lanmou Bondye manifeste pou mwen alakwa konvenk mwen. Lanmou Bondye manifeste alafwa alakwa touche konsyans mwen. Touche konsyans mwen pou m rive konprann. Pou m rive konprann. Piske yon sèl, yon sèl mouri pou nou tout, anben, atravè yon sèl sa a, nou tout mouri. Yon sèl sa a, se kiyès li ye, byeneme? Kris. Li mouri pou kiyès? Ok. Li mouri pou nou tout. Li mouri pou ni mechan. Bib la di li fè lapli l tonbe ni pou jis, ni pou lèzenjis. Èske nou avèk mwen la? E sa k fè, menm avè w, nou pa ka bon sèlman avèk moun ki bon moun. Nou bezwen bon ak tout moun. E konsa n ap sanble a Papa nou ki nan syèl la. E pa vre? Se sa Bib lan di. Bib lan di si nou bon ak moun ki bon pou nou, nou pa fè anyen de serye paske Farizyen yo fè sa tou. Nenpòt moun moral ka bon ak moun ki bon pou li. Nou konprann byen? Men antanke kretyen, Bib la pa mande nou pou n bon ak moun ki bon pou nou. Bib la montre nou pou n viv ak moun ki pa byen, ki pa fè n byen, pou n montre yo kòman pou n fè moun byen. Nou te wè sa nan kèk entèvansyon ki te fèt nan le pase, lòske nou t ap montre Bib la di, tout sa m ta renmen yon moun fè pou mwen, fè l pou li. Sa vle di, e pa li fè l pou mwen anvan, li pa konn kòman pou l fè. Mwen m fè l pou li, pou l ka konnen lè l ap fè l, men kòman pou l fè. Èske nou konprann byen? Jou l pran konsyans, men kòman pou l, se sa Kris fè pou nou. Kris vini, li manifeste lanmou pou nou, li montre nou kòman moun renmen moun, kòman moun viv ak moun, kòman moun fè sakrifis pou moun, kòman moun pwoteje moun, kòman moun renmen moun. Èske nou konprann byen? Kris fè l alakwa pou mwen, frè Gaël, lè m ap gade sa Kris pran sou lakwa, pou m di si m ap renmen moun tou, men modèl kòman pou m renmen moun nan. Èske nou avèk mwen la? Pòl ap pale, li di lanmou Kris lan rive sou li. Lanmou Kris ki manifeste alakwa a touche l jiskaske li konprann ke yon sèl la te mouri pou nou tout. Yon sèl la se Kris. E atravè Kris nou tout te mouri. E li mouri pou nou tout. Poukisa l mouri pou nou tout? Pou n ka sove, pa vre? Li mouri pou n ka sove, afen ke nou menm ka viv jodi a. Afen ke nou menm k ap kisa? K ap viv. K ap viv kilè? Jodi a. Egal, afen ke nou menm ki sove atravè, ki delivre atravè sakrifis li te fè sou lakwa a, pou mwen pa viv pou tèt mwen ankò, pou m viv pou sila a ki te mouri pou mwen. Èske nou konprann byen? Li di, mwen ki sove par le sacrifice de la croix, mwen ki ne de nouveau, mwen chanje mèt, m ap sispann viv pou mwen, pou m viv pou sila ki sove m nan. Bib lan di, gade nan 1 Pyè, 1 Pyè chapitre premye, an nou gade yon tèks nan 1 Pyè chapitre premye. 1 Pyè chapitre premye. Vèsè 18. À partir du verset 18, 1 Pierre chapitre premier. À partir du verset 18, li di, sachant que se pa avèk des choses périssables, tankou lajan konsa, tankou lò, ke Bondye te rachte nou, te fè n sòti anba vis ke mwen menm avè w te genyen, ke nou te eritye nan men paran nou yo. Nan vèsè 19, li di, men se par le sang précieux de Christ, comme un agneau sans défaut et sans tache, prédestiné avant la fondation du monde et manifesté à la fin des temps à cause de vous. Tande byen. Bondye rachte menm avèk ou d'un grand prix. Lò pa t ka achte nou. Lajan, dyaman pa t ka achte nou. Men pou l rachte nou, l rachte nou ak san l. Sa vle di lè w achte yon bagay, pou kiyès li vin ye? Lè w achte yon bagay, pou kiyès li ye? Se pou ou l ye. Bondye rachte nou de gran pri. Avec le prix de son sang. Dieu, Bondye fè l òm, li vini nan mitan nou, li dakò imilye. Si w imilye, pa fache. Èske n tande byen? Si w imilye pa kisa? Paske Bondye te imilye tèt li. Èske nou avèk mwen la? Gen fòs dan limilite, gen fòs dan limilyasyon. Èske w avèk mwen la? Gen de imilyasyon ou pran, se imilyasyon an k leve w wi, pa gen moun ki fè eksperyans sa yo? Èske nou avèk mwen la? Èske nou avèk mwen? M gon pastè Ayiti ki te konn di sa. Li di Bondye konprann li kite bagay la gate pou tout moun wè l gate. Epi l pase men l hap, epi l pran sa k gate a l refè l. Fò l kite l gate pou moun wè l gate. Pou lè l leve w, pou tout moun ka di se Bondye sèl ki ka fè. Èske n konprann sa m ap di w la la? Èske n konprann sa m ap di w la la? M te vin isit, m te vin isit kòm nan yon vwayaj ofisyèl, epi yo mennen m al vizite yon seri d Ayisyen aprè tranbleman de tè la ki te vin isit. Men se de moun kon bato te pran, Paske yo te blese, yo al ba yo swen sou lanmè, de lanmè a, yo mennen yo isit. Epi, m ap fè konesans avèk yon pakèt, m ap mande yo ki fanmi w gen Ayiti, gen pa reponn ki fanmi yo gen Ayiti, yo pa reponn nimewo telefòn moun yo ka rele. E m rive sou youn, m di l, ban m yon moun Ayiti ke w konnen, bagay sa yo pou m ka chache. Epi li di mwen, bon, men menm, m te Leyogàn, m te bòn kay yon moun. Tranblemanntè a tonbe, kay la tonbe sou mwen, lè yo vin pran tout moun blan, yo vin pran tout moun met nan bato, epi yo tou pran m mete m nan bato tou, epi m rive isit. Èske nou wè la? Kisa l te ye kay yon moun? Bòn. Epi, bagay la gate, sa k gate a, l ap kokobe nan gwoup moun. Amen. Èske nou konprann byen? Kèlkeswa jan w wè sitiyasyon an vire, pa atann sa ka vire mal pou ou. Paske sitiyasyon yo, Bondye pa ret ak sitiyasyon yo. Bondye odesi de sitiyasyon yo. Èske nou avèk mwen la? Pa di jan m wè bagay sa a la, pa gen espwa pou mwen. Kèk fwa, Bondye kite bagay la gate pou l pase avè w nan figi mechan yo. Èske nou konprann sa m ap pale la? E fwa w pa bezwen pè imilyasyon. Ou pa bezwen pè imilya. Èske nou avèk mwen la? M sonje gon lè gon moun ki t ap pale avèk mwen, m te nan yon ti djòb, ti djòb la pa bon, epi gon moun k ap pale avèk mwen, li di m, li rele m, li di m konsa, ou menm ou p ap janm anyen. Men moun ki di m sa, e pa rayi li rayi m. Atansyon, gen de bagay yon moun di de ou, e pa rayi li rayi w. Men moun nan wè reyalite m. M abite yon ti kote. Mwen menm a madanm mwen, nou gon jan nou rele ti koridò sa, ti koridò twalèt chen. Paske m konn di w sa, lè m sot nan twalèt la, menm bouch mwen santi twalèt. M pa konn wont di sa, e pa vre? Sa vle di m gon kostim, lè m pral nan twalèt, m tou foure l sou mwen. Lè m sot nan twalèt la, douch la anfas la, m tou antre nan douch la, soti met koke rad ki te sou mwen an nan yon kote nan douch la epi tou benyen, paske sinon, ou p ap ka pwoche bò kote m. M tou bwose dan m, fè tout bagay nèt. Epi tip la ap gade mwen an 93. Epi lè l ap gade m, li di, Wòm, ou p ap janm anyen nan vi w. Epi lè l di m sa, epi m ale tou konfi konsa tou, m san ale tou tris. Epi pandan m prale konsa, m tande lavwa de Dye di m, apa w pa reponn li? M tande lavwa de Dye pale anndan m, li di m, apa w pa reponn li? Epi menm kote a, m leve, pop, m tounen. M frape do misye, piw, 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 m di misye, kisa w te di? Men misye tèlman m frape do l fò, l pa ka di m sa l te di a. E m di, m tande w te di m p ap janm anyen nan vi m, mwen vle fè w konprann. Osi lontan ke Bondye m nan vivan, latè te mèt vire fas anba, men menm Gayèl, men menm Gayèl m ap rive! E m sezi wè premye viza k moute sou paspò misye, mwen pran paspò l. E m pot paspò l, m pot paspò l. Yo mande m pou se kantite paspò, e m pran paspò misye, m anvi tout paspò yo, m mete l atè. Sa m met viza sou paspò sa. M sezi wè, epi tip sa vin ap travay avè m, bòs li. Ou pa janm twò ba pou Bondye leve w. E sa k fè si w wè sitiyasyon difisil, ou anba imilyasyon, ret dousman. Amèn. Ki remèd, ki remèd soufrans, ret dous. Èske nou avè mwen la? E pandan w ret dousman, gen de bagay Bondye ap wè k ap di de ou pa sanble w, e Bondye di fò m leve w. Fò m leve w, twòp bagay di de ou, twòp, twòp kou tire sou w, fòk mwen leve. Men si w vle Bondye leve w, ret dous. Repons p ap leve w. Goumen w ap goumen p ap leve w. Men rete dous. Lè sa a m te gen yon kantik wi. Yè m t ap chante kantik sa a madanm mwen. M t ap fè yon wout long a madanm mwen, m ap sot Orlando, m ap chante kantik sa a. La vie est pleine de mystères, de vains élans vers la lumière, d'espoir tombé dans la poussière, et Dieu seul connaît pourquoi j'attends le jour d'où s'éclaire au plan d'amour d'un tendre père. Sa vue illuminant ma foi, en ce jour je saurai pourquoi. Gen de bagay k ap pase, gon jou w ap konn pouki. Èske nou avè mwen la? Gon lendi, gon madi. Gen semèn sa, gen lòt semèn. Gen mwa me, gen mwa jen, gen mwa jiyè. Èske nou avè mwen la? Pa gen anyen kache ki p ap revele. Èske w avè mwen? Rete dousman, sa k kache a gen pou l leve. Èske w avè mwen la? Sa k ap fèt anba tab la, tab la gen pou l chavire. Epi w ap wè sa k anba tab la. Èske w avè mwen la? Yon sèl mouri pou tout, pou ke lè mwen m konnen m sove, pa efò m fè pou m sove. M sove ak tout defo m. E ak fè m pa ka kritike moun. M pa ka kritike moun. Paske m sove ak tout defo m. Mesye, M konnen m renmen Bondye anpil. Tout moun ki konnen m, m ap pale moun ki fwote avèk mwen, ki konn frè Gaël, yo konn frè Gaël renmen Bondye. Men tout ka di frè Gaël chaje defo tou. Lè y ap konte moun ki renmen Bondye, y ap konte m, men lè y ap konte moun ki chaje defo, y ap konte m tou. Avèk se yon gras ki sove m. E pa yon efò m fè k fè m sove. Bondye pa sove m paske m bon. Bondye pa sove m paske m pi bon ke pèsòn. E sa k fè m pa ka frape lestomak mwen. Èske nou avèk mwen la a? Paske mwen sove pa gras. Lè m gade se yon gras ki mete m la, gen yon nivo dawogans m pa ka fè. Èske nou avèk mwen la? Lè m konnen se yon gras ki mete m la, fonksyon pa dwe plen tèt ou. Paske fonksyon an pa vle di anyen. M p ap mouri pastè, men m ap mouri sèvitè. Jou pastè a moute nan tèt ou, jou dyak la moute nan tèt ou, jou lidè a moute nan tèt ou, w ap chite tou lidè. Èske w avèk mwen la? E a pastè k fè w sove, se yon gras ki fè w sove. Pa atache a pastora, atache a gras la. Pa atache a pastora, atache a sila k fè w gras la, a sila k sove w la. Pa atache a fonksyon an. Fonksyon an pa vo anyen, men Bondye m nan vo. Lanmou Bondye k sove m nan, m atache a lanmou an. M pa atache a fonksyon an. Fonksyon an pa fè valè m. Se prezans Bondye nan lavi m ki fè valè m. Èske nou avèk mwen? Fonksyon dyak ou pa fè valè w, men se prezans Bondye. Se kominyon, se entimite w ak Bondye k fè valè w. E ap fè l enpòtan, ou ka pèdi fonksyon an, men ret atache ak Bondye. Li di l'amour de Dieu nous presse. E lòske lanmou Bondye fin enpakte, fè enpak sou lavi m, mwen gen yon responsablite pou m sispann viv pou tèt mwen, pou m viv pou Bondye k sove m nan. E viv pou Bondye k sove m nan, pi devan n a di sa. M pa vle gate entèvansyon. Viv pou Bondye gen dè enplikasyon. Èske nou avèk mwen la? Tande byen. Ou wè, tande, tande, tande. Ou wè tèks la di? Tèks la di, lè Bondye fin achte m de gran pri, m pa pou tèt mwen ankò, e pa vre? M pou Bondye. Si m pou Bondye, konbyen moun la konnen yo pou Bondye menm jan avèk mwen? Ann leve men nou. Amen. Gade, antanke moun ki pou Bondye, ou ka peche, men ou pa gen dwa peche. Ou ka tonbe, men ou pa gen dwa tonbe. Èske nou avèk mwen la? Ou moun ka viv dan lenpirte, men mwen avè w nou pa gen dwa. Nou ka tonbe, men nou pa gen dwa. E lè w konnen w pa gen dwa, lè w fè mal, fò sa atriste w. Si lè w fè mal, li pa atriste w, gen yon pwoblèm. Èske w avèk mwen la a? Alò nou gen yon pwoblèm prezans Bondye nan la. Paske sa k pou fè w atriste lè w wrong nan, se prezans Bondye nan lavi w. Si w wè lè w fè mal, ou pa atriste. Si w wè lè w ap manje moun, ou pa atriste, sa vle di ou pa gen prezans Bondye. Èske w avèk mwen la a? Amèn, frè Glenn. Ou pa gen Sentespri. Lespri Bondye ki nan ou a, ou etèn li. Gade, lè kretyen se pa sila k pa ka fè fot la, men se sila k fè, lè l fè fot la, Lespri Bondye konvenk li. Èske nou avè m? M bezwen konn ki kretyen la k pa janm fè fot. Ke l leve men. Men m chache men. Vin pran men m pou wè. Ou jwenn men m si w kapab. Èske bon m pa gen men te pwèt mwen koupe. M pa menm gen pwèt menm. Èske w avèk mwen? Tande byen. Men ban m di w yon bagay. Men kisa Bondye fè? Bib lan di li ban nou les arts de l'esprit. Li di Lespri Bondye va kon. Èske nou avèk mwen la? Lespri Bondye va kon. Depi nou wrong, Lespri Bondye vin di nou nou wrong. E lè Lespri Bondye vin di nou wrong, fò n kite Lespri Bondye le swen pou l travay konsyans nou. Èske nou avèk mwen la? Pou l alinye lavi nou a la pawòl. Èske nou konprann byen sa m di a la? Paske otomatikman mwen avè w nou sove, kounye a la nou vin gen yon lòt kòd de wout. Kòd de wout la menm, se Labib. Nou bezwen konnen kisa Labib di, kòman Labib mande m pou m viv, kisa Labib di de sentete, kisa Labib di de kominyon fratènèl, kisa Labib di de la santifikasyon, kisa Labib di de ladiltè, kisa Labib di de la fònikasyon, kisa Labib di de relasyon moun ak moun. Èske nou tande byen sa m di a la? E lè sa a, menm avè w antanke moun, nou ka toujou fè fot parapò a sa ki ekri nan Bib la, men Bib la fè pwovizyon pa larepantans. Sa vle di moun ki moun sove a, se yon moun ki pran desizyon pou l pa viv pou tèt li. Men moun ki pran desizyon pou l pa viv pou tèt li a, se yon moun ki konsyan de lanmou Bondye pou l alakwa, wi. Se yon moun ki konsyan de son indignité, wi. Ki di lè y ap site moun sove men menm tou. Anhan, lè y ap site moun sove men menm tou. Bon, men m ap di w yon bagay, m pa konn pou ou, men m konn pou ka tèt mwen. Bondye pa renmen m. Èske nou avèk mwen? Bondye pa renmen m, m konn pou ka tèt mwen. Gen de bagay lè m ap travay li nan vi m, mwen wè l la toujou. M pou ka tèt mwen wi. Men Bondye pa bouke avè m. Mwen k bouke ak tèt mwen, Bondye pa bouke avè m. E kèk fwa Bondye di m, wè si m te nan plas ou, ou mouri deja paske ou menm ou bouke ak tèt ou. Lè n ap gade lanmou sa a Bondye fè prèv la pou mwen menm avè w la, epi nou di, bon, dezòmè, m pa ka gon pi bon zanmi ke Bondye. M pa ka gon moun pi pwòch li ke Bondye. Lè m te pèdi, bon, pou bagay, mwen dewò fè la, ou kwè moun ki pi pwòch ou pale w mal? Hein? Bon, gen de moun ou wè k fè elòj pou ou, e paske ou gen zo, wi. Gen de moun ou wè k fè elòj pou ou, e paske ou gen zo. Gen de moun ki chonje anivèsè w, e zo ou gen nan men w, k fè l chonje anivèsè w. Ou avèk mwen? Men, ban m di w yon bagay, voye je w sou moun ki pa gen zo pou wè. Ou wè jan l pase aloubliyèt? Èske nou avèk mwen la a? Gen de moun ki wè w, ki sonje w. Menm legliz gen de lè gen moun ki vin ba w lanmen, ki pa, dimanch lan pa pase pou l pa vin ba w lanmen. Li te pa bay tout moun lanmen, kanta pou ou l ap ba w lanmen kanmenm paske w gen zo. E paske w dyak. E paske w lidè. E sa k fè fòk tèt ou tou sou zepòl ou, frè Claudison. Èske w avèk mwen la a? Pa santi w gran lè yo vin ba w lanmen. Èske nou avèk mwen la a? Fò tèt ou sou zepòl ou. Fò tèt ou sou zepòl ou. Paske ou bezwen konprann sa. Ou bezwen konprann sa. Se lè w pa nan anyen, ou pa nan pozisyon menm, madanm mwen di mwen mèt mikwo a. Ebyen lè a pou wè. Èske nou avèk mwen la a? Coach mwen pale. Tande byen. Ay goumen ak ala nou ka anba jijman. Tande byen. M ap di nou byen. M ap di nou byen. Bondye, si w konsyan de lanmou Bondye pou ou, deside akòde lavi w ak volonte Bondye. Èske nou avèk mwen la? Sispann viv pou tèt ou, viv pou bon. Lè m ap viv pou Bondye, m bezwen konnen tout desizyon m ap pran, èske sa a Bondye dakò l? Tout sa m ap gade, èske Bondye dakò l? Tout sa m ap repete, èske Bondye dakò l? Tout kote m prale ou nan aktivite m prale, èske Bondye dakò l? Jan m trete moun toutotou de mwen, èske Bondye dakò l? Paske m pa pou tèt mwen ankò, m pou kiyès? Konbyen moun ki vle pou Bondye maten? Konbyen moun ki vle di Bondye men mwen maten an? Se yon moman desizyon. Èske nou avèk mwen la? Mwen menm tou, nan yon nivo. Bondye ap tann nou chak nan yon nivo. Pa panse avè m ap pale. Bondye ap tann nou chak nan yon ni. Bondye p ap repwoche nou chak pou menm bagay maten an. Men l ap repwoche nou chak pou yon koz. Èske w konnen Bondye ap repwoche m pou yon pakèt koz la maten an la tou? Ebyen Bondye ap repwoche nou chak pou koz pa nou. Nou chak gen pou n al di Bondye men mwen pou koz pa m nan. Èske n tande byen? Nou chak gen pou n al di Bondye men mwen pou kisa? Pou koz pa m nan. Koz yo pa menm. Pa konpare w a moun bò kote w. Si w konpare w a moun bò kote w, w ap wè w pa gen koz pou mande pou di men mwen. Pa w ap wè w fini rive. Men gen de moun ki bò kote w, lè w gade l, w ap wè w fini rive. Non, pa gad sa, gad Bondye. Lè w gad Bondye, w ap wè eta w. Lè w gad Bondye, w ap wè defo w. Paske w pa gen modèl ou se pa frè Gaël, modèl ou e pa sè Blin, modèl ou e pa prezidan dam nan, modèl ou e pa dyak yo, modèl ou se bon. Gade, ban m di w bagay, si w ap gad moun bò kote w la, w p ap repanti. Paske w ka gad moun bò kote w la, w wè ou p ap janm nan eta. Ou ka di w gen 20 tan nan levanjil, ou poko janm nan eta moun bò kote w la. Men, sa k fè w ka panse konsa? Paske moun bò kote w la ap gade, kou w leve tèt ou gad Bondye, ou ka wè w pi mal ke moun bò kote w la. Èske w avèk mwen? Nou pa gen menm pwoblèm, men nou chak gen. Konbyen moun ki rekonèt yo gen pwoblèm menm jan avè m? Nou pral di Bondye men mwen. M mande dirijan yo ke yo vini. N ap envite w pou di Bondye men mwen. Men mwen maten. Tout bagay kòmanse pa yon kòmansman. E pa vre?